Bonjour, bonswa. Sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou ke nou kapab pote videyo sa yo pou ou. Jisteman pou ke nou kapab montre w kòman ke w kapab itilize aplikasyon sa ki se PixelLab la. Donk nan videyo jodi a nou vin montre w kòman ke w kapab reyalize yon logo sou aplikasyon sila. Donk sa se leson nimewo 3. Mwen espere ke ou deja gade leson avan yo. Kote ke nou te montre w kòman ke ou kapab telechaje l sou Play Store e anplis kòman ke ou kapab mete papye a nan kòman ke ou kapab mete papye a nan mezi 8,5 pa 11. Donk jan ke nou di a, nan videyo jodi a nou vin montre w kòman ke ou kapab kreye yon logo nòmalman. Donk deja si w renmen ide a, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason ke w kapab ede nou, otreman di, se sèl fason ke w kapab ankouraje nou, jisteman pou ke nou kapab pote plis videyo pou ou. Ok, jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab reyalize yon bèl logo. Ok, nou prale la. Ok, ok, dizon nou prale la. Nou klike sou fòm. Ok, nou klike la. Ok, nou klike la. Epi nou pran won an. Ok. Ok, n ap mete fon. Deja n ap mete fon. N ap mete fon an an blan. Donk, mwen kwè ke si w swiv leson devan yo, donk w ap wè kòman ke pou reyalize, otreman di, kòman ke pou mete yon fon nan yon imaj. Otreman di, kòman ke w kapab chanje fon an. Ok? Nou chanje fon an, n ap mete fon an blanch. Ok. Donk, kounye a nou pral chanje koulè. Koulè wond lan. Ok, nou mete li an wouj. Jisteman, se yon logo ke n ap kreye. Donk, lè nou fini mete li an wouj kòmsa. Donk, ann di ke nou mete l an blan. Ann tou mete l an blan, n ap mete l an blan. Ok? N ap mete l an blan pou pi fasil. Nou mete l an blan, byen ke ou pa p wè l. Ok, kounye a w ap glise outi sa yo ki anba la, w ap itilize yo, oubyen w ap glise yo vè lagoch, de fason pou ke w kapab jwenn sa ki se trè. Ok, trè. Ok, klike sou li epi ou fè aktive. Lè w fè aktive, kounye a, ou kapab chwazi koulè ke ou vle a. Ann di ke nou pran wouj. Ok, deja nou wè trè a parèt. Kounye a nou kapab agrandi trè a, nou kapab ba li lajè. Ok. Nou ba li lajè. Nou ba li, nou kite l nan 15. Nou ba li 15. Ok, sa vle di nou kòmanse reyalize logo nou an la. Mentnan, n ap kontinye avèk logo a. Ok, sa se premye trè a. Ok, donk, ann di ke nou bezwen yon logo ki genyen 2 trè. Ok, n ap klike sou sèk lan, epi n ap klike sou kopye. Ok, lè nou klike sou kopye, li vin bay 2. Kounye a la, nou prale nan, ou kapab fè li diminye l nan ekran telefòn nan. Nan ekran, ou kapab diminye l kòmsa. Konsa tou, ou kapab ale nan tay. Sa vle di, ou glise outi yo vè ladwat. Ok? Pou ale nan tay. Nan tay la, ou kapab ogmante, notamman, ou kapab diminye l tou. Ok, nou diminye l nan nivo sa, ok. Nou diminye l nan nivo sa, ok. Ya. Ok. Nou diminye l nan nivo sa la. Ok, kounye a nou pral ekri tèks lan. Kounye a nou ale sou tèks lan. Ok, n ap ekri Melchie Invincible. Melchie Invincible. Melchie Invincible. Ok, nou ekri Melchie Invincible. Ok, deja ou konn kòman pou ou ale. Kounye a mentnan nou prale chanje stil ekriti lan. Ou glise outi yo vè la dwat pou ke ou kapab chache polis. Klike sou polis. Epi nou ale chèche font ke nou vle mete a. Nou pran menm font. Ok, nou klike sou li. Ok, nou klike sou menm font. Ok, kounye a nou prale. Ok, n ap toujou glise li vè la dwat pou ke nou kapab jwenn koub. Mennen, nou klike sou li. Kounye a, li pèmèt yo kapab fè koub la. Ok, kòmsa. Men ou kapab pran son pou pi byen ranje l. Ok, n ap chanje koulè. Ok, pou chanje koulè, w ap toujou glise vè la dwat. Ok, koulè. Ok, nan ba li, an ba li ble. Ba li ble. Ok. Nou ba li ble. Pou ke w fonse koulè a, n ap swiv byen. Nou wè ke mwen ale nan plis sa. Donk la, ok, ou kapab fonse koulè. Ok, si nou wè m ale konsa, l ap bay li yon ti jan sou nwa, yon ble ki kouri sou nwa. Ok, la. Ok. Melchie Invincible. Menm fon sa. Men, otreman di, menm tèks sa ke w sot ekri a. Donk, w ap fè kopye. Anfèt, w ap klike sou li, w ap fè kopye. Mennen, kopye. Epi, kounye a la, ou fè edite. Ok, mennen. Ou klike sou edite, sou sin plim sa. Edite, epi ou efase sa pou ke ou kapab ekri lòt sa w ap ekri a. Nou fè sa de fason pou ke ou pa bezwen ale chache stil ekriti la ankò. Donk, lè sa, l ap tou rete sou li. Melchie Invincible, New Production. New Production. Ok, kounye a la, n ap glise vè la dwat, epi nou prale nan koub. Ok, kounye a n ap met sa konsa. New Production. Ok. Melchie Invincible. New Production. Ok, logo nou kòmanse kreye la. Mentnan nou pral chache, ok, mentnan nou prale mete, nou prale ekri menp. Ok, nou prale ekri menp ki se sig la. Ok, klike sou ti plim nan. Ok, nou ekri menp ki se sig la, men ni. Mwen di ke n ap chanje stil tèks la. N ap glise vè la dwat, epi nou prale nan polis. E polis, nou al chache yon. Ok. Nou pran stil tèks sa. Ok, n ap mete li an. Ok, nou glise li pou nou al chache koulè a. Ok, nou mete li. Nou mete li an ble. Nou mete li an ble. Donk, sa vle di logo nou kòmanse byen bèl la, medam, mesye. Donk, ann di ke nan de espas sa, de espas ki vid yo, ann di ke nou ta vle mete yon etwal chak bò sa yo. Ok, nou prale la. Epi n ale nan fòm. Vin klike la. Epi nou pran etwal. Ok. Ok, etwal la, n ap ba li koulè. N ap diminye li. Ou kapab diminye l nan ekran, epi ou kapab diminye l nan tay lan tou. Ok. Ok, n ap diminye li. Ok. N ap fè yon ti avanse, w al nan pozisyon pou ke w kapab fè ti aranjman. Jisteman pou ke w kapab fè ti avanse l, n ap diminye l. Ou wè l make deplase pa 1. Nou mete l nan nivo 1 pou ke l pa kouri twò fò. Ok. Nou ale nan pozisyon ankò. Ok. Nou ale nan pozisyon, n ap diminye l nèt. Ok, epi sa n ap kopye etwal la pou n al mete nan lòt bò a. Nou fè kopye. Epi nou prale nan pozisyon. N ap ogmante l, n ap mete l nan 20 pou ke l kapab ale pi rapid. Ok, n ap diminye l nèt a 0. Ok, nou mete l a 3. Ok, nou mete l a 0. Pou ke nou kapab fè sa n ap fè. Ok, nou mete l a 18. Pou ke nou kapab al plase l. Nou diminye l a 0. Nou mete l a 3. Pou ke yo kapab plase sou menm liy. Ok, yo sou menm liy la, medam, mesye. Donk se Melchie Invincible nou production. Ok, ann di ke mentnan, ok, n ap yon ti aranje men plan. N ap fè yon ti aranje men plan. Ok, donk kounye a, tout tèks yo kòmsi yo, youn pa kòmsi kole avèk lòt. Ok, si toutfwa m ta vle deplase sa, n ap wè l ap deplase pou kont li. De menm tout sa ki la yo, si w manyen chak, yo tout ap deplase pou kont yo separeman. Kounye a nou pral gwoupe yo ansanm. Nou pral fè yon gwoupman. Sa vle di n ap gwoupe tout sa ki la, sèk yo, tèks yo, kòmsi etwal yo, anfèt nou pral gwoupe yo ansanm, nou pral, oubyen nou pral kole tout ansanm. N ale la. Ok. Nou ale la. Epi nou kwoche tout, nou kwoche tout sa yo nèt. Nou kwoche yo nèt. Epi nou ale la. Ok. Yo di confirmation. Êtes-vous sûr de vouloir fusionner les objets sélectionnés? Sa vle di, yo mande nou èske nou si ke nou vle fizyone objè seleksyone. Sa vle di, èske nou vle kòmsi mete tout ansanm? Nou di wi. Anfèt, nou fè ok. Epi nou ale la ankò pou nou kapab tounen. Ok, wè. Kapab diminye, kapab agrandi. Ok. Kounye a nou pral save. Nou pral save li nan pwojè. Ok, n ale la. N ale pwojè. Anrejistre. Nou mete logo men. Logo men. Ok. Sa la, li poko ale nan galeri telefòn nan. Kounye a li nan pwojè. Sa vle di, li nan pwojè Pixel Lab. Sa vle di, se tout sa ke ou bezwen. Bezwen l, w ap jwenn li sou Pixel Lab. Kounye a nou pral anrejistre l nan galeri telefòn nou. N ale la ankò. Epi nou fè enregistrer image. Epi yo di nou format de l'image, format JPEG, pa, en fait, pas de transparence, qualité, et cetera. Yo di dimension défaut, exporter l'image. nan JPEG nan, donk ou kapab mete l an PNG, oubyen ou kapab mete l an, oubyen ou ka kite l an JPEG. Ok, nou kite l an JPEG. Epi nou fè, ou kapab pataje l, ou kapab kopye, an fèt, e ou kapab anrejistre l vè galeri. Nou fè vè galeri. Kounye a la, logo a, li ale vè galeri telefòn ou nòmalman. Nou pral verifye ansanm pou ke nou kapab wè sa mwen sot di yo. Galeri. Ok, men logo a. Ok, nou ale. Logo a gentan byen bèl, byen klere la. Ok. Deja nou di mèsi avèk ou menm ki te chwazi swiv leson nimewo 3. Donk, si toutfwa ke ou renmen leson an, pa bliye e kite yon kòmantè pou nou. Jisteman, ou kapab poze kesyon an se ki a trè avèk leson sa. Donk, ou kapab di nou kisa ou pa konprann e kisa ke ou ta renmen nou ajoute e kisa ke ou ta renmen nou fè nan leson nimewo 4 la pou ou. Donk, mwen espere ke ou te renmen videyo sa, w ap abòne, w ap like, w ap pataje. Mèsi. Au revoir.